ROCADEM ap salye près pale, ekri ak televize e medya an liy yo. Konferans de près 2024. Kòdinasyon PROCADEM Oryantasyon Kominotè pou Lavansman Demini yo kontan salye laprès pale, ekri, televize ak tout medya an liy yo. Yon gwo mèsi pou tout sipò laprès bay òganizasyon an pandan tout moman difisil ki pase yo. 25 jen 2008, 25 jen 2024, sa fè 16 lane de konba. PROCADEM se yon òganizasyon sosyal. Li pran nesans 25 jen 2008, k ap travay pou tout moun ki pòv nan sosyete a. Maten an, ki make 16èm anivèsè nesans òganizasyon PROCADEM, se yon okazyon solanèl pou nou prezante bay sosyete a, gran piblik la ak enstans konsène yo, kantite travay òganizasyon sila a li reyalize avèk kominote yo, espesyalman kominote ki nan zòn ki rekile yo, kominote andikape, moun twazyèm aj, sa nou rele ti granmoun yo, fanm ansent, e avèk timoun. Pandan 16 an sa a, PROCADEM travay notamman nan 5 seksyon kominal, tankou twazyèm seksyon Bèlfontenn, nan Kwadèboukè, katriyèm seksyon Bèlfontenn tou nan Kwadèboukè, senkyèm seksyon Peyi Pouri nan Gantye. Nou travay nan Dimiso, nou travay nan Lilavwa, nou travay tou nan Dèlma ak zòn ki viwonnen l yo, e nou travay nan azil kominal Pòtoprens. Nou travay lopital jeneral. Kisa nou fè? Nou reyalize 55 klinik mobil pou kategori moun nou sot site la yo. Genyen 35 270 moun ki benefisye sèvis PROCADEM globalman. E ki sèvis nou bay? Nou bay konsiltasyon atravè klinik mobil yo, nou bay sèvis nitrisyon pou timoun ki malnitri, nou travay avèk pèsòn aje yo pou nou kapab gade travay nan kesyon maladi ki gen rapò ak ipètansyon ateryèl, maladi sik, etsetera. Nou fè depistaj kansè kòl de literis pou fanm. Nou travay avèk fanm ki nan alètman, alètman matènèl. Epi nou distribiye yon latriye kit alimantè, nou distribiye kit skolè pou timoun ki an nesesite de skolarizasyon nan diferan zòn ke nou sot site la yo. Pa egzanp, nan Bèlfontenn, genyen 803 fanm ki benefisye aktivite PROCADEM, tankou klinik mobil, tankou pwogram planin familyal, yo benefisye. Peyi Pouri genyen 3015 moun ki benefisye travay nou. E pami yo genyen 415 fanm ansent, 93 ladan yo ki nan gwosès prekòs. Genyen fanm k ap bay tete, gen 120 fanm k ap bay tete. E genyen ti bebe ak tifi 491, genyen fanm ki pa ansent yo 938, granmoun gason 428, ti gason ak ti bebe 320, epi jèn gason 165. Nan Dèlma ak zòn ki viwonnen l yo, kote nou fè anpil gwo travay, nou konnen reyalite yo pa menm, nan Dèlma, gen avèk zòn ki viwonnen l yo, gen 3129 moun ki rive touche pa sèvis PROCADEM. Genyen ladan yo 435 fanm ansent, genyen fanm ki pa ansent yo 968, gwosès prekòs 132, fanm k ap bay tete 325, granmoun gason 202, ti bebe gason ak ti gason 192 epi jèn gason 125. Lòt ka jeneralman kèlkonk yo, lè w pran tankou ka enfeksyon, ou pran maladi de la po, ka sa yo, nou gen 345 moun ki benefisye l. Epi, PROCADEM depiste 895 fanm pou kansè kòl matris atravè yon pwogram Cargill ki sòti nan PSI Ayiti, ki vin OMAS pou koulye a la. Ebyen, nou reyalize tou 25 seyans planin familyal. Gen 512 fanm ki pran planin gras a pwogram Cargill la. Epi genyen 500 000 kondòm ki distribiye pou pèmèt ke nou fè prevansyon gwosès prekòs, gwosès non dezire ak maladi oubyen enfeksyon seksyèlman transmisib. Nou gen pwojè tou an tèm de pèspektiv, apre 16 zan travay, nou gen pwojè pou nou fòme 21 matwòn pou 7 lokalite a rezon de 3 matwòn pa lokalite. Malerezman, pwojè sa a li poko ka reyalize paske nou poko gen mwayen, bra nou on ti jan kout toujou. E nou pa gen sipò gwo òganizasyon e nou pa gen sipò leta a tou. Malgre, kote nou travay yo, kominote sa yo ki tèlman pote yon gwo kontribisyon nan agrikilti, lè w rive nan yon zòn tankou Peyi Pouri, moun yo ap travay, moun yo nan agrikilti, moun yo pote yon gwo sipò pou gen manje ki vin nan vil la, alò ke yo pa gen sant de sante nan zòn nan, yo pa gen aksè a dlo potab, yo pa genyen aksè a yon ansanm sèvis de baz. Prokadem antanke òganizasyon sosyal, pandan 16 an nou konn teren sa. Nou, se nou ki rive sou moun sa yo, e se nou menm ki konn reyalite a. Malerezman, Leta a, atravè FAES, atravè CAS, Ministè Afè Sosyal, yo pa sipòte travay Prokadem ap reyalize. Konsa tou, nou te pale de kit ijyenik, gen 1230 kit ijyenik nou distribiye ba moun sa yo, gen 15 bokit a wobinè pou dlo trete pou lave men nan 10 seksyon kominal ke nou travay, ke nou fè distribisyon sa yo. Gen 15 lekòl ki benefisye pwojè lavaj dè men ak kantin eskolè nan kad ansanm aktivite Prokadem. Nan domèn nitrisyonèl, nou deja fè 12 pòs rasanbleman kote nou depiste 795 timoun nan 16 an travay nou. E timoun sa yo sòti 6 pou rive 59 mwa. Tout timoun nou rive jwenn yo, anpil ladan yo gen alèt wouj, gen 80 pousan ladan yo ki gen alèt wouj sou yo. Sa vle di ki nan nivo malnitrisyon kwonik grav. Donk, lè nou jwenn timoun sa yo, kòm nou menm nou pa gen twòp mwayen, nou refere yo a de sant ki espesyalize nan domèn nan, aprè nou fin fè depistaj e nou fè rekòmandasyon pou yo. Genyen 603 timoun tou ki benefisye kit skolè tankou valiz, soulye, twal inifòm, ki benefisye kaye, kreyon, e gen ladan yo tou, nou fasilite paran yo peye rantre dè klas pou yo, men se aprè nou fin reyalize yon kan dete anyèl Prokadem toujou fè chak ane. Ane dènyè nou te fè kan sa, li te batize Les Bâtisseurs de l'avenir. E ane sa a, mwa dout k ap vini la a, n ap gen pou n reyalize kan pou plis pase yon santèn timoun k ap gen pou benefisye menm materyèl didaktik sa yo. Nou fè 37 seyans de fòmasyon pou fanm ak gason, pou jèn, sou plizyè tematik tankou IST, kansè kòl matris, gwosès prekòs, nitrisyon, alètman matènèl, planin familyal ki se PF, epi estim de swa, lidèchip, pou n site sa yo sèlman. Nou reyalize fòmasyon tou sou preparasyon savon likid, mistolin, yon kremas, yon fason pou pèmèt ke moun, non sèlman ki manm nou yo, men moun k ap benefisye pwogram nou yo, pou se pa de moun k ap vin lonje lamen ban nou sèlman pou n ba yo, men pou yo kapab tou travay ak tèt yo pou yo viv an dignite. Paske Ayisyen se yon pèp ki fyè, ki gen dignite, yo pa renmen lè moun ap lonje ba yo tout tan. E kisa nou gen an pèspektiv pou n fini? Nou gen an pèspektiv pou n konstwi yon sant de sante pou kapab desèvi 14 000 abitan nan peyi pouri. Nou te pale de fòmasyon pou matwòn yo deja, se pèspektiv nou. Nou bezwen 5 ASCP nan peyi pouri, pou 5 pou twazyèm seksyon, Bèl Fontèn, 5 pou Dèlma. Nou bezwen konstwi tou yon sant nitrisyonèl, pwojè sa li ekri deja, pou timoun ki malnitri, men n ap baze l nan Dèlma. Nou bezwen 21 matwòn e nou pral òganize tou plizyè klinik mobil nan zòn kote aksè yo parèt trè difisil pou moun ki gen bezwen sante nan peyi a e pou moun ki pa gen mwayen. Sa se bilan Prokadem, travay Prokadem reyalize pandan 16 lane l ap travay avèk kominote yo. Nou rive fè sa gras ak sipò manm nou yo ki pote kole ti bourad lajan ke yo bay ak kèk patnè nou genyen tankou Food for the Poor, tankou Foyer Saint Camille, Love a Child, Lopital Sent Kwa nan Leyogàn ki sitou ban nou bourad medikaman lè nou ap reyalize klinik mobil. Fòs nou pa anpil. Nou pa ka pwen, nou pa ka rive twò lwen. Nou te ka fè plis toujou, men mwayen nou pa ase. E se poutèt sa, n ap mande enstitisyon tankou Ministè Afè Sosyal ankò, tankou Laprimati, kòm nou wè kounye a gen yon nouvo gouvènman ki bay yon nouvo sinyal ki montre ke bagay yo ka fèt yon lòt fason avèk yon lòt metodoloji, e se pou sa k fè n ap mande enstans ki konsène yo pou yo kapab sipòte travay Prokadem. Se yo k ta dwe rive nan zòn sa yo e touche kominote sa yo k ap soufri. Men kòm yo pa rive fè l, Prokadem pa fè travay la nan plas Leta, men li rive fè l e l mande Leta soutni travay sa a. Mèsi anpil. 25 jen 2008, 25 jen 2024, sa fè egzakteman 16 ane de konba, kote ke Prokadem ki se yon òganizasyon sosyal, l ap travay pou moun ki pi demini nan sosyete a. Jan laprès sot tande li pa vwa misyon chaje dafè a, nou fè yon ekip lòt, yon ekip travay pou ede demini yo a amelyore de pwoblèm yo, de traka yo, soufrans yo. Espesyalman nan twazyèm seksyon Bèlfontèn, ensi ke katriyèm seksyon Bèlfontèn, Peyi Pouri, Pòtoprens avèk Dèlma. E nou wè vrèman ke demini yo te vrèman swaf arive Prokadem pa rapò jan yo montre angouman yo pou yo resevwa sèvis Prokadem bay yo. Se vre, nou menm antanke manm direktwa Prokadem, mwen pèsonèlman, kowòdonatè Jonca Jean Fricot, mwen pa arive vrèman satisfè de kantite moun nou bay sèvis yo. E 35 270 moun, nou te ka bay plis toujou, men malerezman, mwayen nou trè pe. E enstans ki la ki konsène ki ta ban nou kout men yo, yo pa reponn ansanm avèk nou. Se gras avèk dilijans, kole zèpòl, manm òganizasyon toujou kontribye avèk kèk patenè, lè yo kapab, lè yo genyen, yo ban nou yon ti bagay, ki se lopital Love a Child, avèk lopital Senk Twa Leyogàn, e Fwaye Senk Ami, e avèk Food for the Poor, pou m site sa yo, se mezi 4 kote sa yo senpleman. M espere avèk konferans de près sa a, Prokadem bay nan jounen pòt ouvèt l ap òganize jodi a, e y a tande vwa nou, kote ke yo menm yo pa ka, Leta ta dwe rive ke l pa rive, men Prokadem li menm li la, se bòt li nan pye li, pou l al kote sa yo. Si yo rejwenn Prokadem nan travay sa n ap fè a, ebyen m panse gen plis demini ki kapab benefisye. Paske moman m ap pale avèk ou la, sa vrèman di, se yon enfwa imèn, e lè n ap wè Bèlfontèn, pa menm gen yon matwòn ki fòme pou akonpanye manman nan akouchman. Peyi pouri, idèm, se menm bagay la. E nan tan plen 21èm syèk la, e sa pa ta dwe repete, men malerezman, se avèk yon kè, avèk anpil chagren, m ap repete sa. Men nou espere ke nan ane k ap vini yo, si Dye ve, si enstans konsène yo rejwenn Prokadem sou wout la, gen anpil travay ki kapab fèt. E n ap wè vrèman, nan mitan nou la, nou genyen 4 vayan, mwen m rele moun sa yo vayan sòlda, ewoyin, depi lè òganizasyon an fonde, ki kanpe la avèk mwen kòm en sèl òm pou pèmèt vrèman nou rive kote demini yo ye a e ki pral resevwa sètifika talè konsa an siy de remèsiman avèk moun sa yo pou fason yo ede demini anndan Prokadem. Mwen kwè espesyalman e Prokadem, nou bay yon bilan, petèt pou jounalis yo nou ta wè li rich, men pou mwen menm, mwen pa fin satisfè a 100% paske nou te kapab fè plis toujou. Men se byen malere. Men kòm etandone ke Prokadem ankò egziste, n ap kontinye konbat, n ap kontinye lite, e n ap kontinye fè bwi nan zòrèy enstans konsène yo pou yo kapab rejwenn Prokadem sou chemen l ap fè a pou ede moun ki pi pòv nan sosyete a. Doktè Antonio André. Se Madam Bernique Jean ki absan men. Yon moun ap pral mouri. Certificat honneur et mérite décerné à Monsieur Jonca Jean Fricot pour sa générosité, son courage, sa vision dans la fondation du PROCADEM et son leadership à la tête de l'organisation. Au nom de tous les membres, nous vous disons merci pour ces 16 ans de bienfaisance. Certificat de remerciement à Monsieur René Civil pour sa générosité, sa vision, son humanisme, son leadership et son support inconditionnel à l'occasion du 16e anniversaire du PROCADEM, fête à Delmas le 25 juin 2024. Jonca Jean Fricot, coordonnateur général, Jean Junior Joseph, chargé d'affaires. Bay senatè a pou nou tout remèsiman nou pou patisipasyon li nan reyalizasyon aktivite sa jodi a. Prokadem se nou. Prokadem se nou. 16 an, 16 an se nou. 16 an, 16 an se nou.